Bonjou, bonswa tout abone nou yo pou mwen, kòman nou ye? Jodi a nou pote yon lòt videyo pou ou kote nou pral fè yon ti pale nou de yon buzz k ap fè aktyalite nan HMI la. M panse anpil nan nou konnen deja sa k ap pase ant Roody Roodboy epi K-Dilak. K-Dilak ki t ap di Roody Roodboy te kopye anpil mizik e fanatik Roody Roodboy yo pa t kontan menm, yo te menm tonbe joure K-Dilak anba live la. Kote ke yo t ap di se hit K-Dilak ap chèche pou videyo kanaval li an, anpil bagay. Ebyen, jodi a nou pote videyo pou ou kote K-Dilak vin pwouve sa l te di an, kote ke li moutre tout mizik ke Roody Roodboy kopye yo. Ann pran yon ti poz letan pou n kapab moutre w kòman pou w abone ak chanèl lan epi n ap tounen tout swit aprè poz lan pou n kapab ba ou plis detay konsènan enfòmasyon sa. Jan nou sot di l nan kòmansman videyo a la, K-Dilak pote prèv ke Roody Roodboy kopye anpil beat mizik atis ayisyen e atis ameriken. E li menm pwouve ke Roody Roodboy te kopye beat mizik Fo Pwomès li an. Epi l te tou fè yon ti pale sou dosye dwa dotè ke atis ayisyen yo pa respekte an, ke mwen menm mwen panse tout atis ta sipoze respekte dosye dwa dotè lan paske gen anpil danje nan sa. Si atis lan ta vle li kapab pouswiv ou lajistis paske ou vyole dwa l. Li pase mizè l peye pou yo kapab jere yon beat pou li e li mete vwa sou li. Si w kopye beat lan oubyen ou kopye beat lan epi ou chante nan menm ton ke l te chante an, li kapab fè anpil kòb avè w pou sa paske ou vyole dwa l. Ann al gade videyo a ansanm pou n kapab gen plis detay sou sa K-Dilak te di an e pou n wè fason ke li pwouve ke Roody Roodboy kopye beat anpil mizik ayisyen e mizik ameriken. N ap tounen tout swit aprè videyo an. Nou gen zòrèy kounya? Bon m fè n tande, èske n gen zòrèy kounya? N ap pran pòz nou pa wè. N ap pran pòz nou pa wè. N ap pran pòz nou pa wè. N ap pran pòz nou pa gen lespri. Ki bit n ap tande la? Bon, mwen moute l la, bon, nève, nève, nève. Ban m moute l la, Menm bagay la. Ban m moute l bagay. Pral chante pa yo a sou bann nan kounya pral moutre w. Menm bagay la, respekte moun. Tripotay ou la, pral moutre w bagay. Ou la. Pataje, pataje. Felina mete m sou koulè m la. Tande. Tande. Tande sa li pral fè la. Men, men. Men li menm. E vin kote m pale. Men li. Men li. Epi n pa t vle m pale. On bagay verite kwa, ban mwen pral moutre yon grenn bagay. Gen toujou wi. M pral moutre nou grenn bagay. Gon lòt bagay, gen lòt bagay toujou. M pral moutre se pa sèl e sa sèl ayisyen l kopi. Pran afè yo. Nou pale m pale. Ale si ti dlo la. Yo, Gazi. Tande. Ou konn mizik sa? Pa ka tann pou tann tann. Tande, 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 tande. Tann, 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 tann pou mwen. Chak fwa m nan tèt èl pa fòl. Nève, mache. Tande, men men pa konn se moun pa gen zòrèy. Respekte atis k ap dòmi ta, k ap leve bonè, k ap chache enspirasyon orijinal pou vann. Fè pa w. Ou ka pa w. Ou ka, e pa ka, Lè moun yo tande yo pa konprann, ap vin pale anpil. M gen dwa pou m revandike m, se kanaval, m fè sa m fè a, m granmoun. Èske w konprann sa m di nou an? Si te gen dwa dotè isit, m te ka sou kèk moun. Etan done. J'ai cinq doigts, j'ai cinq doigts. Le pouce, la. Tripotay! Èske m fè manti? Zòrèy pèp yo pa bon? Bon zòrèy nou bon. Sak pase? Ebyen li vòlè David, vòlè Patorenk, li leve Kadilak, li leve fo pwomès. Mezanmi! Vòlè bebe defo. Li vòlè bebe defo tou? Sa gen pou yo vòlè. Tripotay! Tripotay! M pral fè moun yo fon ti wè ankò pou moun ki fèk monte nan live yo la. Bon, jan nou sot wè l lan la, m panse ke m pa gen anyen pou m ta di la paske jan Kadilak pwouve l lan, nou tout kapab wè ke se yon verite ke l ye. Paske jan Kadilak bay li a, sa pa gen pyès rapò avèk bòz ni anyen. Kadilak pwouve sa l di an. N ap tou pwofite bay kredi an avèk Tripotay Magazine ki pèmèt nou jwenn enfòmasyon sa. Fanatik Kadilak yo ak fanatik Roody Roodboy yo, pa bliye kite yon kòmantè pou nou kapab di èske nou panse ke se yon bon bagay Kadilak fè oubyen se yon move bagay ke li fè. Epi pa bliye bay videyo a yon like si w te renmen l. Pataje l avèk zanmi w, fanmi w pou yo kapab gen plis enfòmasyon konsènan sa k ap pase yo. Tchaw, n ap tande vwa m ankò nan yon lòt videyo sou menm chanèl lan.